gen pou pale avèk plizyè animatè radyo, gen, m ta gen enfòme tou, gen nèg w ap rele la w pa jwenn la. Byen malerezman, wi. Paske mwen te vini isi an pou nou te pase kèlke tan avèk, I mean, mwen te vini dirèkteman pou yon show Guy Wewe. Pou nan radyo Guy Wewe a. Nan show Ti Guy an. Kote ke nou, mwen te gentan konfime, nenpòt 2 semèn avan menm ke mwen te vini, avan menm ke mwen menm te achte tikè pou mwen te vini nan show a. Avanyè lè ke mwen vini, premye bagay ki pase se ke asistant lan rele m, li di m ke invoice li te voye pou mwen an, li te, peyman an manke. Mwen di l, ok, li di m ke li bezwen mwen konplete peyman an, epi pou li mande m endis yo, pou li fè yon flyers, pou li pibliye. Pou li ka anonse ke w ap vini. Bien sûr. Epi mwen di l, ok. Epi vrèman vre, mwen peye li, li voye yon lòt invoice pou mwen, mwen peye l. Ou mete rès kòb la? Mete rès kòb la. Paske li te sipoze mete 1000 dola. Ok. Li pa mete 1000 dola, li mete 107 dola. Ok. Kidonk, li di m li te bliye yon zewo. Ok. M di l, it's ok. Mwen, m te panse ke 107 dola lan, se te yon depozit. Ok. Donk, kounye a ou tou voye rès 900. Ya, m voye 900 an ba li. Ok. Epi, li vin kontakte mwen, I mean, li kontakte m right after, pou li di m tout bagay ok, men li pa, li te di m ke l ap kontakte m pou li di m, men a kilè m ap gen randevou a, men kòman, I mean, entèvyou a, men kòman sa ap ye. Kòrèk. M di l ok. M ap tann li nan demen si Dye ve ankò, m ap tann li, m ap rele, li pa janm pick up telefòn nan. Jis kounye a m ap rele l la, mwen ekri yo, yo pa janm reponn mwen. Ou fin peye 1000 dola? Ya, m peye, e yo konnen ke se pou sa m vin la. Epi mwen di, bon, sa pa nòmal. Ou menm ou New York la prezan? Non, nou desann nan otèl. Non, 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 se New York, w ap viv New York. Oh, ya, m ap viv New York. W ap viv New York. Ebyen, m ka tou ba w enfòmasyon, show a kraze. Men yo te sipoze di sa. Yo te sipoze di sa. Paske si ke yo rele m 2 jou avan, it's not funny at all. Li pa funny. Paske si yo rele m 2 jou avan pou yo di m ke kòb la manke, pou yo di m kòb la manke, si yo di m kòb la manke, mwen peye. E sa yo rele scam nan, wi. Mwen peye, si ke mwen peye, si gon pwoblèm, n ap rele m, n ap kontakte m, n ap di ke gen yon pwoblèm. Pwofesyonèl. Nou konprann? Paske mwen menm, mwen menm antanke yon jèn k ap vini avèk pwodui mwen, se vre, se vre ke mwen poko renome pou tout moun konnen m. Trè byen. Men kanmenm yon jou m ap la, paske mwen, W ap travay. W ap travay. Biznis sa a, li la depi an 2018. Depi an 2018, nou gen kòstomè, men nou te kanpe, apre sa nou vin rebalanse an 2023. Sa vle di se yon bagay ke mwen kwè ladan l. Otès lan, ou nan cho mond la. E se lemond k ap tande w. Pawòl ou a pale la, on bò nan mond lan gentan chavire sou ou. E ou pral wè rezilta a sou website lan, sou telefòn ou ki pral sone anpil. M swete ke yo rele w pou pwodui. Donk la jodi a lè w pran nan scam, ou pran nan scam cheri. Non, m panse ke li pa serye ditou. M ta swete. Sekretè anba live la. Sekretè voye kòb la tounen. Asistant lan, li ta sipoze rele, menm jan ke li te rele m pou te di m kòb la manke an, pou yo ranbouse mwen. That's it. Ou pa vle al nan show ankò. Non, m pa vle ale ankò. 2026 ou prale. Pou yo ranbouse mwen. 2026 w ap jwenn kòb la petèt. Pou yo ranbouse mwen paske si ke m te peye kòb sa 2 semèn avan, premye invoice lan, mwen te peye li 2 semèn avan, yo rele m avan yè, menm jou m ateri an pou yo di m ke kòb lan manke. Poukisa m ap rele depi yè, yo pa janm pick up telefòn mwen, mwen rele sou telefòn zanmi m nan, yo pa reponn. Non, yo pa bezwen paske telefòn nan off. Mwen ekri, yo pa reponn. Èske gen lòt show? E kilè w ap tounen New York? M ap tounen samdi si Dye ve. Ou gen ti tan devan, y ap ba w demen. Non, se jodi an mwen te gen show avèk yo. Oh. L ap rele yo pa pick up. Show a kraze. Mwen rele yo pa, yo pa reponn. Si show a ta kraze nèg yo touche, mechanste sa ye. Yo mete manzè Wanament pa la. Manzè Wanament ale. Yo pran poz. Manzè Wanament deyò. Pa gen nouvo ankò. Kòman? Non, poko, poko. E sa k koz poko, poko, poko. Manzè. Wanament. E li pa nan show ankò? Show a de bò. Alò men se yon apèl peyi li. Se, non men kite m pase yon mesaj pou alo, alo, alo. Show, show. Alo, alo, e pa blag n ap fè avè l non, paske e pa blag non n ap fè avè l. Se kòb la misye ap chache pou ou wi. M ap mande pou kòb lan rantre sou menm account li te antre a jodi a. Sou menm account biznis lan. Rele m demen maten w ap di wè kòb la. Sou menm non biznis lan, se sou non sa m te voye kòb lan. Refè l tounen back. Yeah, bien sûr. Yeah. Paske mwen m pa gen pwoblèm si te gen yon enkonvenyan, yo te ka kontakte mwen ta di, ah, nou vrèman dezole, nou te panse ke nou te ka pran w jodi an, nou p ap ka pran w jodi an, kisa w panse si w te ka retounen, byen ke m pa t ap kontan, men kanmenm nou pale avèk mwen. That's it. Men lè nou pa reponn apèl mwen, nou pa reponn apèl mwen, nou pa resevwa tèks mwen, li pa nòmal. Donk kounye a ou sou dout, ou pa konn si ou gen kòb, si ou gen cho. E se yon bagay ke m pa E se yon bagay m pa ka konprann, se ke m panse ke yo manke pwofesyonalism. Non, li yon ti jan tibilans kounye a la nan machin nan cho. Li pa nòmal. Men kiyès kot sekretè a? E paske, non, sekretè a? Sekretè a pa fè cho. Non, m panse ke se sekretè a la, paske se li menm ki te kontakte mwen. Non, se pa fòt li. Li gon bòs anlè tèt li. Mwen se li ki te kontakte mwen. Li gon bòs anlè tèt li. Mwen se a sekretè lan m ap pale paske se li ki te kontakte m pou tout swivi yo. Kidonk se li menm ki pou fè yon fason pou m rejwenn kòb mwen back. Ou pa gen non sekretè a? M pa gen non li. M pa konn m pa konn non li. Mwen m pa nan site non la tou. Non, mwen m tou peye apèl la pou yo. Non, se lontan ou ta remèt kòb la pou Ti Guy. Bon, se te pitit mwen lè sa. Se te pitit gason m. Men kounye a m pa ka nan peye kòb m pa manje, m pa p jwenn anyen an bak. M pa p jwenn anyen an retou. Mesye, m pa ka nan peye kòb pou, m pa ka peye kòb pou bandi, mesye. Ann antann nou. Alò, alò, bagay sa gen anpil moun ki pran nan scam sa. Gen anpil moun ki pran ladann. Ladann wi. Anpil nèg jodi an k ap peye kòb, jodi an pa gen cho. Pa gen sèvis la. Donk bagay yo fèmen la, gen gwo deblozay, gen gwo enterè konfli la nan moman an la. E fanm sa di se mwen k pou la, fanm sa di ou mèt ale, ou pa rantil, sa ap di se trèt. A pa de koze. Fanm, e fanm ki kraze, nèg yo nan manyen do fanm. Anfèt, m panse yo te ka di sa. M panse si sekretè lan te di m ke. Kisa pou yo di? Pou yo di non, fanm ki kraze bagay? Non, e pa sa. Non, yo te ka di mwen pa gen cho. Si yo te di mwen pa gen cho, m t ap konprann sa. Yo te sipoze reponn ou. Yo te sipoze reponn mwen, pale avèk mwen. M t ap konprann, m pa t ap janm vini la. Men Ti John. M pa konnen non, m pa gen lè, m pa gen anyen. Ou pa gen lè, ou pa gen anyen. Non, kounya l di w l pa bezwen cho, kòb li bezwen back. Non, m jis bezwen kòb mwen back. I want my money back. Ti John, e, ebyen, just mete alo alo, cho Ti Guy an, apèl peye pou ou. La tande l. Ou fè sa pou mwen? Thank you so much. W ap jwenn kòb la talè. Talè l ap monte sou. Oh, mèsi. E si ke yo te vle sou Cash App ou Zelle? Sou Zelle, Sou Zelle? Ah, men voye montre m Zelle lan. M pa kwè depi yè m ap rele, ou pa. Non, depi yè m ap rele. Gen gwo tibilans. Non. Mwen rele, mwen text, li pa janm reponn. M rele anpil. Si w vle, ou ka konfime. Ou fè anpil rèl. Yeah, mwen rele, mwen. Lè w rele, ou rele anpil? Ti John temwen mwen. Ok, ok, ok. M te montre l. Ou te montre l nan apèl ou yo. That's why, that's why Ti John fè ti wè, fè ti gade. 4 è pase de 35 minit. Mwen nou soti pou n melanje Ti John nan menm. Mwen nou soti pou n melanje Ti John nan menm. M p ap okipe nou. Notre Ti John à moi.